Bonswa tout moun e mèsi paske w rejwenn nou ankò pou yon lòt pwogram Digicel Entrepreneur de l'année 2016. Mwen se Carel Pèdre e aswè a nou pral kontinye dekouvri kèk antreprenè ekstraòdinè ki gen nan peyi a. Tèm Digicel Entrepreneur de l'année 2016 la se Soyez apte à grandir. Nou tout dakò ke sans antrepriz ka yon talan, men fè biznis ou grandi se yon bagay ke chak antreprenè ka aprann. Youn nan bagay ki fè biznis grandi se lajan. Kidonk, si ou pa gen kontwòl lajan biznis ou ap fè, ou ap depanse, ou pa gen kontwòl biznis la. Se mesaj sa a nou pote ane sa a. Malgre tout difikilte ekonomik ke yo rankontre, plis pase 250 antreprenè te patisipe nan konpetisyon ane sa a. Yo tout te vle montre kòman yo ap travay di pou devlope konpayi yo. Ane sa a, nou ap chèche kiyès ki ap Digicel Entrepreneur nan 5 kategori sa yo, emèjan, agrikilti ak anviwònman, konstriksyon, endistri ak sèvis. Nan 250 antreprenè sa yo, 80 te seleksyone kòm finalis rejyonal, e panèl jij nou yo te seleksyone 5 ganyan nan chak kategori ki vin ban nou 25 finalis nasyonal nou yo. Pandan 2 semèn ki sot pase yo, nou te prezante ou finalis nasyonal ke n te genyen nan kategori emèjan ak kategori agrikilti ak anviwònman. Aswè a, nou pral rankontre tout antreprenè ki nan kategori konstriksyon yo. Konstriksyon lye dirèkteman ak devlopman. Bati pou avni Ayiti mande bati kay, biwo ak enfrastrikti. Si n ap konstwi, fòk nou fè l byen, ak nouvo teknik, pi bon estanda pou nou ka fè yon diferans. Se egzakteman sa 5 finalis nou yo ap fè chak jou pou bati Ayiti. N ap kòmanse ak Benoît Vilceus. Apre li fin etidye nan Parsons School of Design nan New York, li tounen Ayiti pou kreye Kajou Création Expo an 2007. Benoît alafwa kwè nan fòm ak fonksyon. Li kwè ke konstriksyon dwe itil, bèl e dwe amelyore anviwònman an. Apwòch nou an se yon apwòch ki trè senp, yon apwòch ki baze sou kliyan an a pwoprèman pale. Nou koute kliyan, nou bezwen konn kisa l vle veritableman pou n tradui l sou papye pou li, an kisa ki fonksyonèl, e a se moman la nou prezante l yon pwojè ki ase enpòtan. Di nou poukisa gam pwodui ou yo, yo enpòtan pou ou. Nou pa fè pwojè a yon ti moso, ti moso, men gen yon apwòch global ke nou fè de pwojè a, ki pèmèt ke nou menm nan sa nou ofri sou mache a, nou ofri, pa egzanp, tout aspè pwojè a, nou fè l, nou ofri sa yo rele yon one stop shopping. Sa vle di ke moun nan vin yon sèl kote an, li jwenn ke se swa, li jwenn nou design li pou li, nou egzekite l pou li, epi nou fè finisyon an, aspè enteryè lan, aspè mobilye an e tout sa. Sektè konstriksyon an sanble yon roller coaster, gen bon ak move moman. Di nou kijan ou adapte w a chanjman sa yo e ki fè ke konpayi w lan mache. Sètènman se yon domèn ki pa fasil, men sepandan apwòch pa nou an se adaptabilite epi divèsifikasyon. Lefèt ke Kajou ofri, anfen, gen plizyè fasèt ladan li, li gen non sèlman konstriksyon an, men li gen dotre aspè nan Kajou. Au fil des ans, nou aprann de erè nou, nou aprann de sa k ap fèt lan, e nou aprann e tande sa kliyantèl lan, pa kliyan, sèl kliyan, men kliyantèl lan d'une manière générale, kisa y ap mande, kisa yo bezwen. Au-delà de bezwen de konstriksyon an lou oubyen an dur, men gen dot aspè nan konstriksyon an, se sa k fè nou te vin ouvè Kajou Services. Mwen responsab operasyon nan Kajou e mwen responsab Kajou Service. Kajou Service se yon handyman service, ok, kote nou fè antretyen e prevansyon pou elektrisite, jeneratris, plonbri, menwizri, e pou bay kay lan valè. Yo toujou di yon bon lidè dwe bay bon egzanp. Èske se ou menm ki travay pi di nan Kajou? Si w bay, ou fè, ou prezante egzanp lan veritableman, sètènman, y ap swiv ou. Si w di moun nan al devan, y ap di w, a, poukisa misye pa ale? Nan Kajou, apwòch pèsonèl mwen, se mwen menm ki sou teren an, se mwen menm ki avè yo. E jeneralman, m di yo, ou pa bezwen, pou le moman, menm si w pa konprann, ou pa bezwen fè tèt ou konfyans. Depi w fè m konfyans, n ap rive. E a se moman la, sa te pèmèt ke nou gon pwojè n fè, youn nan pwojè ke m pi fyè de li. Nou fè l nan yon tan rekò, tou senpleman paske nou te fonksyone antan ke yon kò. M te bay leadership lan veritableman, men yo menm tou, sa te pèmèt ke yo veritableman fè kò avèk Kajou pou n te kapab egzekite sa n bezwen an. Wi, mwen sou teren an, m sipèvize tout pwojè mwen paske m vle touch pèsonèl sa a. Direktè Benoît Vilcéus se yon bon direktè. Paske nou toujou al an pwovens, se pa, dèfwa lè n ap travay ou pa konn sektè, ou pa konnen yon anplwaye oubyen yon ouvriye kèlkonk, sa vle di l toujou enterese nou, toujou ap frape, toujou avèk nou. Sa vle di li toujou vrèman akonpanye nou nan tout sa ke n ap fè, li pa lache nou nan okenn sans. Kòman ou enplike w sosyalman nan kominote a? Kèlkeswa antrepriz lan, l ap evolye kanmenm à l'intérieur de yon kominote. Li gen yon enpak ke l pral gen. Tout moun ap gade l, kisa konpayi sa a ye, kisa l fè nan kominote a. Nan sans sa a, nou trè enplike. Pa egzanp, nou gen enplike, nou asosye nou avèk yon, premyèman, Moringa for Love, ki se yon òganizasyon, se yon ONG ki ap fè pwomosyon moringa. Nou gen CEN, se Community Empowerment Network, ke nou se yon board member. E kominote an, li se yon ONG ki pèmèt ke pou akonpaye de lòt ti òganizasyon nan zòn yo pou ofri yo yon sipò lojistik, yon sipò teknik e ki pèmèt mete yo an kontak avèk lòt kominote, jisteman, pou ki kapab pèmèt ke yo amelyore entèvansyon yo nan kominote a. Kisa ki gide w? Kisa ki deviz pa w? Youn nan bagay nou nan leitmotiv ke n genyen, se qui n'avance pas, régresse. Donk si w pa fè avan, w ap fè bak paske tout bagay ap pase kite w. Mond lan ap bouje, mond lan te ekstrèmman dinamik e fò w rete, fò w kreye yon sètèn dinamik a lenteryè de kèlkeswa antrepriz lan pou w kapab avanse. Nan yon ti moman, nou pral pran direksyon Kap Ayisyen pou nou rankontre dezyèm finalis nasyonal nou nan kategori konstriksyon nan Digicel Entrepreneur de l'Année 2016 la. Rete branche. Chak solèy leve, se yon nouvo chans. Se yon nouvo opòtinite. Se yon nouvo pwomès. Se yon nouvo jou. E Digicel la avèk nou a chak etap. Nan travay nou. Nan lekòl nou, kòtakòt lè n ap chèche konesans. Sou wout la avèk nou. Lè n ap kiltive richès nou. Lè n ap vanse biznis nou. Tout kote, toupatou, lè n ap valorize kilti nou, istwa nou. Avèk nou pye pou pye. Tèt kole nan lavi nou. Nan ti moman plezi nou, nan pasyon nou. Ak zanmi nou, ak fanmi nou. Ayiti, Digicel ap toujou la avèk nou. Paske se nou ki fè. Digicel, pi gwo, pi bon rezo Ayiti a. Mèsi paske w rete branche Digicel Entrepreneur de l'année 2016 la. Jodi a n ap prezante w finalis nasyonal nou yo nan kategori konstriksyon. Mazer Industries se Maurice Laroche ki kreye li e se bofis li Brandon Dadeski ki ap dirije li. Avèk yon ekip aparèy sofistike pou fè blòk, yo pwodui blòk ki ka reziste a tranbleman de tè pou moun k ap konstwi nan peyi a. Epitou, yo ofri yon latriye lòt pwodui ki fè yo tounen yon one stop shop. Endistri Mazer kòmanse gen omwen 25 an sa. E mesye Maurice Laroche te kòmanse avèk de ti ekipman dominiken ki te pwodui anviwon 5000 blòk pa jou. E se avè sa misye te vin kreye non Blòk Laroche la. E misye te fè yon bon 15 an ke li pa te fè blòk ankò, jiskaske nou te vin deside pou nou reouvri yon izin blòk ki vin rele Endistri Mazer jounen jodi a. Aprè poz sa a ke w fenk sot mansyone, kisa ki motive ou menm ak mesye Laroche pou relouvri konpayi an? Ki plan w genyen pou le futur? Maurice Laroche se yon vizyonè. Misye li menm, li vle rantre nan konstriksyon pou li kapab ede moun ki lòt bò dlo, dyaspora, tounen nan peyi yo pou yo kapab viv nan menm kondisyon y ap viv nan peyi lòt bò dlo yo. An menm tan tou, Maurice Laroche ta renmen kòmanse ekspòte pwodui pa nou yo ke n ap pwodui isit la ann Ayiti bay de peyi oubyen de il ki pa gen menm resous avèk nou nan peyi a. Nou ta renmen kòmanse ekspòte, si ou rele l blòk, si ou rele l gravye, si ou rele l sab lave, si ou rele l adoken. Dans le futur. Di nou kòman wòl ou chanje pandan ke konpayi an ap grandi. Wòl mwen nan konpayi an jounen jodi a ap chanje chak jou, paske plis moun m ap bay travay, plis responsablite ke mwen menm mwen vin genyen. An jeneral, Pwodiksyon m vin pi gwo tou. So plis pwodiksyon ke m genyen, plis marketing pou m fè, pou m kapab vann pwodiksyon m, ki trè enpòtan. Kijan ou garanti kliyan yo ke pwodui ke yo menm yo ap achte nan men w lan, se de pwodui de kalite? Isi la, nan endistri Mazer, ke nou fè yon pwofi, ke nou pa fè yon pwofi, nou toujou kenbe blòk nou de kalite. Apre chak pwodiksyon, nou voye blòk nou nan laboratwa nasyonal ki ban nou yon sètifika ke blòk nou de kalite. Poukisa w panse li enpòtan pou edike piblik la sou nòm konstriksyon yo e sa sa mande pou gen bon materyo lè y ap bati kay? Endistri Mazer, chak ane, nou envite lekòl yo avèk dè elèv vin vizite izin nan. Lè elèv yo vini, mwen menm pèsonèlman, mwen vire avèk yo pou m kapab eksplike yo kòman on blòk fèt e kòman on bon blòk fèt. Isit la, gen yon izin gravèl tou. Mwen montre yo kijan premye matyè yo rive nan izin nan de rivyè a, kòman tout matyè yo pase e kòman on blòk fèt. Li trè enpòtan pou timoun sa yo kapab konnen kòman on blòk fèt e kijan on blòk ta sipoze ye an tèm de rezistans. Paske pa gen twò lontan, lè peyi a te gen yon tranbleman de tè, e gen anpil kay ki kraze sou moun, anpil moun mouri. Alò li trè enpòtan pou fiti peyi a ke timoun, elèv, granmoun, bòs, konn ki kote pou y achte yon bon blòk pou yo kapab konstwi kay yo jan yo gen pou konstwi yo, pou si jamè gen yon tranbleman de tè, si gen yon twonpèt ki rive, ke kay la rete entak. Ki enpak ke biznis ou a genyen nan kominote a? Endistri Mazer toujou renmen bay moun zòn nan travay. Si w rele l chofè kamyon, si w rele l netwayaj, si w rele l awozaj blòk, si w rele l operatè fòklif, nou toujou la pou n ofri djòb. Paske li bay nou sekirite e an dezyèmman, li ban nou chans pou n bay moun travay. Apre travay, kisa w fè pou w rilaks, pou w amize w? Lè mwen pap travay, mwen renmen pase anpil tan avèk pitit mwen yo, avèk madanm mwen. Lè wikenn, nou ka fè yon ti rive nan lanmè, nou ka fè yon ti rive nan lè montay, nou ka fè yon ti rive nan yon ti kote mwen plante, m aprann timoun yo kòman pou yo plante. E dèfwa nou vwayaje tou. N ap kontinye ti vwayaj nou, n ap soti Okap, nou prale Gonayiv pou n rankontre yon jèn gason ki gen ti non Enjenyè depi lè l te piti, lontan menm avan li te al etidye pou li tounen yon enjenyè sivil. Depi lè li ouvri an 2010, Blondo Odivin transfòme Vako Konstriksyon an yon gwo biznis ki gen kounye a plis pase 150 anplwaye. Ide Vako a sòti kote lè n ap evolye nan sektè a, nou te wè gon karans. Ki karans? Pafwa, antanke enjenyè mwen menm, lè m al travay lòt kote, responsab chantye, lè m pran yon fòmann m bay kontra, m toujou wè, m toujou ap goumen avèk fòmann nan, men kisa, men kisa, men kisa pou fè, men kisa pou fè. Se la ide a te soti, m te di bon, poukisa mwen menm, mwen pral kreye yon fim kote pou m al pran kontra a nan men lòt gwo konpayi yo, kote mwen menm antanke enjenyè, mwen la pou m ap sipèvize kalite travay la. E se konsa jodi a, w ap wè tout sektè a vin fè nou konfyans, depi se konpayi ki la a, ki nan peyi a la a, depi w di Vako, yo di wi, paske yo konnen nou ba yon travay de kalite. Aparaman depi lè w te tou piti ou te toujou renmen fè biznis, ou fè tout kalite biznis. Èske w kapab pataje avèk nou kòman w te kòmanse nan fè biznis? Mwen te kòmanse trè jèn, se a laj de 13, 14 an. Lè m te kòmanse, m te yon senp kameramann. M te konn ap filme, fè foto e a 15 an, lè sa a, Gonayiv pa t gen anpil kameramann. Se te nou 3 e lè a m te tou piti. Nòmalman, m te kòmanse etid inivèsitè mwen Pòtoprens. 2004, avèk pwoblèm nou te konnen peyi a genyen, m te oblije kite Pòtoprens pou m antre Repiblik Dominikèn. E lè m rive Repiblik Dominikèn, se la mwen pral fè premyè restoran ayisyen Santiago. Se mwen t pral fè restoran ayisyen, kote ayisyen etidyan, ayisyen ka al manje. Tout ayisyen t ap travay tou, ka al manje Repiblik Dominikèn. E aprè etid mwen 2009, m antre nan peyi a. Lè m antre 16 desanm 2009, e 2010 nou vin pran tranbleman de tè, apre tranbleman de tè nan jiyè m vin anboche nan VOB antanke enjenyè sivil. E se la tou an 2010, paralèlman pandan m nan VOB m pral kreye Vako Konstriksyon. Gen anpil defi pou moun ki ap viv ann Ayiti, espesyalman moun ki ap fè biznis. Èske ou kapab pale nou de defi avèk difikilte ke ou menm ou te jwenn lè w t ap kreye konpayi konstriksyon pa w la? Lè n ap lanse Vako, te ka di nou pa t gen mwayen an. Nou te oblije ale nan mikwo kredi yo, kote nou te fè yon prè de 2 milyon goud e nou te lanse. Paske nou te jwenn yon pwojè, lè n jwenn pwojè a fòk nou te gen kòb pou n te ka achte materyo, pou n te ka reponn a pwojè a. Se sa t fè nou t al nan mikwo kredi yo, nou te oblije prete 2 milyon goud pou n te lanse. E depi n lanse a, se sa tou ki fè jodi an nou rive la. Nou konnen deja aksè a kredi an pou antreprenè yo li pa fasil e gen de sa w jwenn nou pa rele l kredi, nou plis rele l ponya, ou konprann? E fòk ou mezire lè w ap pran yo. Se sa t fè jodi an li pa t fasil men nou te konnen kote n te kòmanse a nou pa t ka rete la tou. Fòk nou te vanse kanmenm, se sa t fè jodi an nou la. Ki pi gwo rèv ou pou Vako Construction? Rèv pa m jodi an, se pou Vako devni yon konpayi tankou tout gwo konpayi peyi a genyen, tankou Vorbe Fils. E jodi a nou wè gen yon karans konpayi nan peyi a. Se sa ki fè nou wè gen anpil konpayi ki soti deyò, ki vin nan peyi a, k ap travay. Jodi a pi fò kontra peyi a, w ap gade wè se konpayi etranjè ki genyen yo. Jodi a, m vle pou Vako grandi, vin tankou lòt konpayi yo. Se konsa tou m vle pou Odiven vin yon sit, vin yon sit de atraksyon pou tout touris k ap antre nan peyi a. Ki enpak Vako avèk lòt konpayi ke w genyen yo genyen sou kominote a? Pou kominote sa a kote n ap viv lan, Vako, tout moun nèt ap pale de Vako paske Vako vin yon sous de revni pou majorite jèn gason, sa k pa t ap fè anyen. Gen anpil nèg ki te konn chita ap jwe domino, lè Vako vini pran yo, ba yo travay, e fanmi yo tou. Èske w kapab di ke Ayiti se yon peyi ki chaje opòtinite? Gen anpil opòtinite e deja se yon peyi ki vyèj. Nou te gen opòtinite pou n te al viv deyò, pou n te kite peyi a. Men se paske nou te kwè nan sa. Se paske nou te kwè nan tout opòtinite peyi a ofri deja e sa l te ka ofri nou alavni ki fè nou te rete la a, ki fè nou te oblije mete nou, nou te oblije mete nou nan pil la pou n foure men nan pat la pou n wè kijan nou te ka kontribye nan avansman peyi a. E jodi an, n ap ankouraje tout moun ki deyò, vini, vini paske peyi a vyèj e peyi a ap tann nou. Tout moun nèt nou ka envesti paske peyi a chaje e boure dopòtinite. Lè nou retounen, nou pral prezante ou 2 dènye finalis nasyonal nou yo nan kategori konstriksyon nan Digicel Entrepreneur de l'Année 2016. Chak solèy leve, se yon nouvo chans. Se yon nouvo opòtinite. Se yon nouvo pwomès. Se yon nouvo jou. E Digicel la avèk nou a chak etap. Nan travay nou, nan lekòl nou, kòtakòt lè n ap chèche konesans, sou wout la avèk nou. Lè n ap kiltive richès nou, lè n ap vanse biznis nou. Tout kote, toupatou, lè n ap valorize kilti nou, istwa nou. Avèk nou pye pou pye. Tèt kole nan lavi nou. Nan ti moman plezi nou, nan pasyon nou. Ak zanmi nou, ak fanmi nou. Ayiti, Digicel ap toujou la avèk nou. Paske se nou ki fè. Digicel, pi gwo, pi bon rezo Ayiti a. Ou toujou ap swiv show televize Digicel Entrepreneur de l'année 2016 e se mwen menm Carel Pèdre ki ap prezante ou finalis nasyonal nou yo nan kategori konstriksyon an. Youn nan finalis sa yo ap genyen nan kategori a e li pral gen chans genyen tit Digicel Entrepreneur de l'année 2016 la. Nou pral pran direksyon Okap kounye a pou nou al rankontre Dieujuste Cademus ki se yon antreprenè ki gen plizyè biznis. Men jodi a l ap pale nou de Vita, ki se yon konpayi ki fè blòk pou konstriksyon e ede endistri touris la nan peyi a. Mwen se pwopriyetè Vita Hotel, Vita, otreman di Vita Cabañas Hotel e Vita Blòk Vibre. Donk, lè m te kòmanse, mwen te kòmanse an 92 avèk an 700 dola, kote m te kòmanse biznis mwen lan Vwayajè Sendomeng. E an 94, mwen vin fè Kademis Motors, kote m te gen 2 pwen, Kademis Motors nimewo 1, Kademis Motors nimewo 2. An 98, donk mwen vin gen yon atelye de fabrikan balèn. E an 2004, m te oblije kite peyi a pou kriz politik, m te rann mwen Ozetazini. Donk, an 2009, mwen retounen, mwen vini avèk otèl Vita Cabañas. E aprè 2 zan, m vin gen Vita Cabañas 2. Men mentenan, mwen vin gen Vita Bloc Vibré, ki se yon referans dans la commune de Cayes, e ki ap bay yon seri de blòk ki vrèman, vrèman eksepsyonèl. Ou sanble yon moun ki envesti nan plizyè sektè. Kisa ki te pouse w antre nan sektè konstriksyon? Poukisa w chwazi fè blòk? Objektif ki fè m antre lan blòk lan, se ke Okay, lè w al achte blòk, toujou gon sichaj. Donk ou pa ka jwenn kantite de blòk pou w jwenn si toutfwa w fè yon kay. Admeton w ap fè yon kay de 5000 blòk, ou oblije pase lan 5 fabrik pou w fè l. Si w ta jwenn 3 ou 4 fabrik omwen ki gen yon blòk de kalite, men lòt yo se bouyi vide kon di moun yo. M te jije bon pou m kreye plis anplwa ke sa m bay travay deja yo. Donk, li nesesè pou m te omwen mete yon fabrik blòk, paske li te gen yon gran nesesite pou depatman Sid la. Ki pi gwo defi ki genyen lè w ap kreye yon konpayi? Kòman w te fè kreye konpayi pa w yo? Sa ki pli difisil pou fè yon biznis, se lè w fin mete l sou pye, se an tèm dantre ou pral mande kilè m pral tire kòb mwen an. Donk la se yon tad de refleksyon pou di kèt ki risk ke m ap pran. Men mwen menm antanke antreprenè, m tou fè kalkil mwen dabò, m fè etid di mache, d'une manière pou m kapab wè omwen èske m dwe envesti ou pa. Donk se pati sa ki konn pi difisil paske ou pral envesti, sitou yon peyi tankou Ayiti, fò w konn kot, ki jan rantre a pral ye. Men kisa ki pi difisil tou lè w ap agrandi yon biznis, e pou mwen menm m kab di m se yon teknisyen nan domèn biznis lan. Donk, agrandi yon biznis se èd finansyè ke w bezwen, etid mache a ankò pou w wè demand lan kòman l ye, epi lè sa si e pou pouse, w ap pouse, epi si e pou kanpe, w ap kanpe. Kisa w panse ke peyi a bezwen pou yo kapab sipòte e ankouraje biznis tankou pa w yo? Li senp, nou bezwen sekirite, nou bezwen finansman, epi aprè sa pou n ka kreye plis anplwa. Ki enpak ke Vita Blocks ak Vita Cabanas genyen nan zòn ke y ap evolye yo? Si m ta pran eksplike w de efè ke Vita Bloc Vibré e Vita Cabañas 1 e 2 fè sou zòn kote m ap viv la, e patikilyèman m kapab di w nan katye an, donk li fè plizyè efè. Premyèman, nou bay yon sèvis de kalite, e blòk nou an li yon pous edmi ke tout moun apresye, e nou jenere 28 moun k ap travay lan antrepriz lan. Sou 28 moun k ap travay, m gen omwen 16 ki lan zòn nan. Donk, mwen panse se yon bon afè. Mesye Vita se yon bon moun, m renmen travay avè l paske li sèviyab, li pa yon move moun. Bon, apre de li, m pa wè ak kiyès ankò m ka travay. Men kòman l ye, sètadi ke mesye Vita se yon nèg ki pale avèk moun byen, trè saj, l akeyi moun, epi li ban nou ankourajman pou nou travay avè l. Yon antreprenè ta sipoze pataje siksè ke li genyen nan kominote a. Ki angajman sosyal ke ou menm ou genyen nan kominote ke w ap evolye a? Pou mwen, sa se youn nan pi bèl kesyon ou poze. Pou separe siksè w avèk kominote a, ou kapab, kòman m kapab di sa, lè gon katastwòf natirèl, pa egzanp, lè tranbleman de tè la, m te oblije kite isi avèk yon kamyon, jis pou m te kapab pote dlo, pote savon, et autres. Il en de même pou siklòn sa, m pa t isi, lè m parèt, m oblije rann mwen a Wòch Bato, pote dlo, pote manje, lan moun ki an detrès yo, se fason sa. M ka ede yo avèk an peyan dè taks, paske taks mwen, li kòm yon ristoun pou pèp lan. Apre tout dega ke ouragan Matthew fè sou peyi a, èske w gen yon mo espesyal pou moun ki nan zòn ki afekte yo? E m ap tou pwofite pou m di sidis yo, donk se yon katastwòf natirèl e fò nou teni kont tou de chanjman klimatik lan. Se bite n bite nou pa tonbe, donk nou pral releve ansanm jis pou n rebati Okay. Donk Okay p ap peri. Dènye kanpe nou pral fè, nou pral fè l nan Kwadèboukè pou nou prezante ou dènye finalis nou nan kategori konstriksyon an. Depi lè l te tou piti, li te toujou fasine pa gwo kamyon. Se sa ki fè ke li al fè yon karyè kòm enjenyè mekanik, jouk li kreye pwòp biznis li. Kite m prezante nou Poligny Desravines avèk Poligny Truck Services and Transport. Mwen te rete bò lari, kote machin ap pase tout tan. Alepòk, te gen Bèl Kapwaz, Sent Trinite, Labèl Kapwaz, Fyète Kapwaz. Lè machin sa yo ap pase nan wout la, yo gon seri de repetisyon y ap fè. Sa vrèman ke ou timoun, sa enterese w. epi ou toujou ap fè repetisyon sa yo nan bouch ou, epi sa vin rann ke ou renmen sa k rele kamyon an. Men depi m leve se kòmsa, e apre lekòl mwen, mwen wè ke fò m aprann kamyon. Lè m fin aprann kamyon, epi mwen kòmanse travay avèk tout patenè, moun ki konnen mwen, konpayi, m ap travay, m fè mekanik. Men pandan m ap fè mekanik, ide pa m se te genyen biznis pa m o nivo kamyon. Epi mwen vin fòme Polini Truck Sèvis Transpò e Lokasyon. Epi mwen vin genyen jodi a, m kapab di m a 25 kamyon ale e san konte materyèl anjen lou. Èske w kwè ke yon antreprenè dwe renmen sektè ke li ap envesti ladann nan pou ke biznis pa l la gen siksè? Yon antreprenè dwe renmen sa w fè a, sa w aprann nan, ou sa w sijere pou fè nan vi w. Paske lè w aprann yon bagay oubyen w ap fè yon metye, fò w renmen l, fò w gen yon amou pou li. Se li menm ki pran swen fanmi w, se li menm ki pran swen tèt ou, e se li menm ki fè w ke ou rele entèl. Paske pou w gen yon non, se pa yon bon maten w annik leve w gen yon non. Se atravè kisa w ap emèt, se sèvis w ap bay. Sa fè w dwe renmen pli ke jamè. Apre Bondye se sa w ap fè a, antreprann nan, se li w dwe renmen. Nòmalman ou ta bezwen anpil lajan pou kòmanse yon biznis nan sektè ke w ap evolye a. Kòman ou te fè fas a pwoblèm sa a jiskaske w kreye biznis ou? Pou m byen di w, pandan 5 a 6 ane de sela, depans yo enòm ke rantran. Men, pliske w gen yon amou, gen de fwa ou menm panse pou ta menm kanpe, paske depans yo sanse se nan fon w ke ou fè depans yo, paske ou gen yon sèvis w ap bay, sèvis lan, ou gen anpil moun ki depann de ou menm. Moun k ap travay, moun ki ap fonksyone avè w, moun ki gen espwa, sa konn vrèman fè w pa fè w byen. Men, pliske se yon bagay w ap fè pa amou, ou gen yon amou pou li, ou oblije kenbe jiskaske pou ta jwenn yon solisyon. Aparaman, biznis konstriksyon an se pa yon biznis ki fasil ditou. Ou bezwen anpil responsabilite avèk disiplin pou w kapab jere yon biznis de ce genre. Di nou, ki abitid ke w devlope pou w fè fas a pwoblèm yo nan bon e nan move moman jiskaske biznis ou kapab grandi? Disiplin mwen mete nan, sitou anjen lou yo, kamyon yo. Ou konnen kamyon se bagay ki trè danje. Se sa fè mwen tou, mwen menm, mwen menm pèsonèlman, mwen toujou tyen èske pou mwen gen yon enspeksyon nan kamyon yo, nan domèn fren kamyon yo, nan domèn volan kamyon yo, chofè yo, mwen ba yo anpil disiplin, yo pa dwe bwè lè y ap kondwi. Lè yo nan lari a, premye bagay yo gen pou yo fè, pou yo pwoteje imen, pwoteje pyeton, pwoteje machin ki pi piti pase yo. E pou yo kapab konnen ke chak grenn chofè, ou gen yon responsablite anvè tout moun ki nan lari a. Kòman w balanse le fèt ke w ap fè yon biznis pou fè pwofi, men fòk ou bay yon pwodui de kalite ke piblik la li menm kapab achte? Mwen toujou bay kliyan yon pri ki konsiderab. E pri pa m nan toujou pi ba ke pri mache a. Konsiderasyon m avèk kliyan toujou gen yon diferans avèk tout antreprenè nan domèn mwen an sou mache a. Se sa fè yon kliyan ki fè chwa de mwen menm, se pa fasil pou lè l gen yon lòt bagay pou l pa fè apèl a mwen menm. E sa rann ke m poko jamè travay avèk yon kliyan pou nou sòti dozado, pou nou gen pwoblèm. Si yon kliyan pa rele m, m te travay pou li yon fwa deja, si w wè l pa rele m, se genyen l pa genyen. Men yon fwa ke l genyen, l ap fè apèl avèk Polini Truck Service Transport nan domèn ke li bezwen, ke li konnen m ka bay sèvis la. Ki pi bèl e pi bon konsèy biznis ke ou menm ou resevwa? Pi gwo ide biznis mwen jwenn nan men moun, gen anpil moun m te konn ap travay ansanm avèk yo, yo te konn etabli disiplin nan biznis yo, prensip biznis yo. Mwen pran sa ki bon nan men anpil, mwen jete sa k pa bon yo tou, mwen mache nan bon ide ke mwen wè yo avanse, yo pwogrese avè l, mwen menm mwen mache nan yo, se sa k pèmèt jodi an mwen kapab reyalize Polini Truck Service Transport et Location. Aswè a ankò, nou pataje 5 bèl istwa finalis nasyonal nou yo nan kategori konstriksyon an. Youn nan 5 sa yo pral genyen nan kategori a e l pral gen chans pou li pran tit Digicel Entrepreneur de l'année 2016 nan seremoni gala final ke nou ap fè nan mwa desanm nan. Nou swete ke ou te pran tan w pou te tande e gade istwa antreprenè ayisyen sa yo. Mwen swete ke yo enspire ou menm fè pwòp biznis pa w pou devlope ekonomi peyi a. M ap bay nou tout randevou lòt semèn pou nou al dekouvri finalis nou nan kategori endistri. Mwen menm Carel, m ap swete nou pase yon bòn nwit.